Bebe. Cheri. M pa konprann, ou konnen se ou menm, se yon fi, se yon menaj ke m pa janm ka manke nan vi m. Ou oblije fè yon pakèt tan avan ni pou w rele m, kòman sa se fèt, di m non. Bon bebe, ou pa t met minit pou mwen jodi. Oh, cheri. Bon telefòn ou pa janm manke minit, lè ou ban m di yon bagay, e lè m met minit yo pou ou, kisa w fè a minit yo? Bebe, minit la te. Non, pale, pale klè. Chwe la e chat pran nan kò w. M pa janm met minit pou ou. Men jodi a ou pa mete cheri. Jodi a m pa met, oh banm di w, tanzantan, tanzantan lè m ap mete minit, m ap mete 200 goud minit, 150 goud minit. Lè w rele m ou pa menm fè yon bon minit ap pale avè m, m pa janm met minit pou ou. Bebe banm di w, bagay la se l'un ede lòt. Si w mete, m gen dwa kouvri lòt la, si lòt la mete, m kouvri w. Men nou youn pa met minit pou mwen jodi a. Kòman nou youn, oh! Kòman nou youn nan cheri? E pa mwen sèl ou gen? Bebe, nan tout di sa la. Bon bebe, si m ta di m gen sèl ou menm, ou pa konnen ke m t ap nan manti ansanm avè w. Oh oh, non cheri, m bon cheri, ou ka di m manje kakòt ou. Kòman pou gen sèl ou menm, kòman pou pa gen sèl mwen menm nan? Non. Cheri, m te anvi di w sa depi lontan. M te anvi di w sa depi lontan, men m pa wè kòman pou m te rive sou ou. Ou konn tan di, m ap chèche yon moun pou ki ede nou, bebe. Kòman pou ki ede nou? Èske m yon kokobe? Èske m pa travay ba w manje? Èske m pa ede w? Èske tout sa w bezwen m pa ba ou l? Oh oh. Wi cheri, ou ban nou, ou ban mwen l. Nou viv alèz se vre, men. Men kounye a l ap pale avè m, li di, men kounye a l ap pale avè m, li di m konsa, wi cheri, m ban nou. Enben lè m vin ak ba yo, m pataje nan kay la avè w. Ou genlè w pataje ba nou, ba w nan lari a. Cheri, lè m vini m ba w 5000 dola, ou pa konn kote m jwenn li tou non. Ah, ebyen nou kite sa. Ti kòb yo byen fè m byen. E, ban m di w bebe, ou konnen e fòk m di w, e mwen menm tou bebe, m te wont m te di w sa. Ann baze sou sa, n ap just koze nan tout bagay. E ou konnen, e pandan w di m sa a menm, e m te gen yon bagay pou m te di w tou, wè sa m di w lan, e fòk m di w, bebe, ou konnen nou renmen lontan, e pa gen pou separe nou. Fò m di w, m gen yon ti mennaj akote wi. Ou pa konn sa? Non cheri, m pa ni. Ou san pwoblèm avè m? Ou kwè? Pa gen pwoblèm. Men yon sèl bagay, pwoteje tèt ou. Dakò cheri. Oh! Hey hey! Oh! E fanm konsa m renmen. Men bebe, ban m di w, e kòm ou menm m pa si tèlman tankou lè w vle w a prezante m misye ou sitou mwen menm fòk m di w m pa si tèlman tankou plis renmen prezantasyon a misye non. Mwen menm m ap prezante w pa m nan. Ou tande? M p ap gen pwoblèm avè sa. Dayè ou konnen ou m renmen w. Ou wè sa m di w la? Di m ap prezante w li. Jis ou konnen fanm kòman yo ye, sa vle di ou konnen m pa konn sa tou nan kèl fòm pwoteje w tou paske ou konnen m renmen w anpil. E ou menm se fiyansaj mwen ou konn m konnen w ye. Ou wè sa m di w la? Ou konnen fiyansaj mwen w ye. Sa vle di fò m pwoteje w. Sa k fè m pral fè w rekonèt, m pral fè w rekonèt dam nan. Se pou paske lè w rankontre w, lè w rankontre li nan lari, bagay ap di kèk lòt moun ka di, ka rele w e ka di w m ansanm avè l. Men si moun nan di w sa, avan pou moun nan di w sa, w ap gentan konnen. Sa vle di pou pwoteje w a manzèl. Tankou ou ka rankontre, ou pa konn si w tonbe kiyès moun k ap leve w. Si pa egzanp ou ta nan lari ou ta gen yon pwoblèm, si moun sa ba w yon ti gout dlo pou w konnen pou w dlo a nan bouch ou pou w pa desann nan gòj ou. Ou tande sa m di w? Ok cheri, m tande tout sa w di. Pa gen pwoblèm, m ap tann prezantasyon. Ya, pa gen pwoblèm bebe, non m ap rele l. Kèt, e tout sa k pa bon an menn. Se, ban m di w, yo, dam sa menn, li pa janm pa okipe menn, swa ou ka wè l ap chat nan telefòn li menn, ou mèt bezwen w ap rele ou pa ka jwenn li. Wi, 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 alo cheri. Ya, di m non. Sa k ap fèt? Bon, cheri, ban m di w, ou konnen m bezwen w ijan la wi. Yè, m gon bagay m bezwen, fòk ou ta pale ansanm avè m, on bagay m wè la, tankou m vle, tankou pou m moutre w li pou m konnen si w ap renmen l, apre sa pou m fè sa m gen pou m fè a. Ya, ya bebe, ya pa gen pwoblèm, vin kounye a wi. Ou mèt moute sou wout la, w ap wè m, kote m kanpe nan kwen lari a. Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Ya, bye. Eh, ou konnen m renmen w tou. San pwoblèm, dakò bebe. Bye, m ap tann ou kounye a. Ok. Cheri l ap vini wi. Men bebe, dat ou di w ap rele m nan. Non, misye gentan rive. Ki misye sa w di m nan? Bonswa jenòm. Mwen anfòm wi cheri. Ah bon ou konnen, ou konnen pwoblèm yo kòman li ye, èske ou konnen kèk fwa ou konn m pa ka fin ba w tan 100% paske ou konnen. Sa se besti w. Ya paske ou konnen m gen dam sa kèk fwa lè w wè m ap voye w bèl se nan men l kòb yo ap soti, ou konn bagay yo kòman li ye. Fòk ke nou jere bagay yo yon lòt fason. Men m pa konprann, genlè m wè l etone de sa k ap fèt la oubyen de sa ki di a, epi genlè li genyen. Bon, e cheri, ban m di w, ou konn, m te di w m te gen fiyanse mwen, ki sou li menm. Yo, men, sèl sonje m ap di w, ou konnen m se yon nèg ki frajil, m jalou anpil, men, afè dafè de gen fiyanse, w pa vin pale m kaka konsa, men, oh, pa fè m bagay konsa. Sinon, depi jodi a nou tou depo. Kòman ou fin rele m, ou fè m vin la kounye a, se w ap vin prezante m se fiyanse w, ki tenten w ap fè la menm? Cheri, ban m di w. Jan m te pran, ah, chat menm, ou ka pran pwoblèm. Pa fè m fache, men. Tante de gason menm, de medam byen pran fanm. Ah, cheri, ah, bebe, ban m di w, ou konnen m jalou, gen bagay m pa pran nan men w, ou konnen m jalou? Non, relax, tande. Afè de bebe a, afè de bebe a, mete sa akote menm. Ah, bebe, cheri, ki love m pa ba w? M ba w tout love, cheri. M ba w, bebe. Ah, lè ti bèf yè swa a te bon, cheri. Cheri. Jiska mentnan li pa, yo, papa, mwen, sa w di a se n ap jere, si w dakò n ap jere. M ap konnen. Ah, bebe, li pa posib. Ok, ok, pa ale. Yo, lè di prezante w nou menm, w ap vin fè yon pakèt pale shit la, yon pakèt rekonèt manzè menm, manzè rekonèt. Yo, brother, m pa gen pale pou m pale avè w non, ale di a m gen nan pale, m pa gen nan pale avè w. Sa lè di a ye pou menm, rakonte m sa lè di a ye pou menaj mwen ye, sa k genyen menm. Shit, man, bon, m pa ka konprann. Lè di a mennaj a misye, mennaj a misye. A ou menm lè di sa ye menm. E ou menm, sa w ye? Bebe, ou te di m ou te gen mennaj, cheri, ou pa di m si w te gon chimi. Ah, se nan sa m pran plezi menm. M pa konn a fi menm. Lè m ak gason m still pi alèz, pi byen menm. Ben, avèk ou pakèt menm, menm antanke fi, m ta vre sa gen ou nan fi, nan gason menm. Sa k fè w pa te fou sèt twa pito? Ap vin bay mennaj mwen pwoblèm menm, yo. M konnen nan dènye tan, m konnen nan dènye tan lavi, so ap kenbe m a ou, kenbe manzè, ba misye vag pou mwen menm. Yo, brother, m pa konprann sa k pase w la menm non. M pa konprann sa k pase w la. Oh, cheri, oh! Gade kaka, mesye! Kote kaka, mesye, kote vin moute sou mennaj mwen, oh, oh! Cheri, ou pa di m, oh, ou pa di m, E ou menm, e ou menm? Yo, ban m di w, si w fè mennaj ou ban m kou, li pa bon pou mwen ankò, tande. Si w renmen lajan, fòk a renmen. Konn sa mwen di. Tèt Michel, se pa konsa m te di w ba yo te, ou te dwa gou moun, fòk moun nan te dousman, tout sa w te di moun nan, li ta sèpte avè w. Pale, pale manzè w la pou mwen. Se yon nèg trè tchak, trè tchak anpil. Baby, pran la, baby, baby, pa tiye nou. De li non menm. Pa tiye nou. A yon sèl kondisyon. E, ou konn dènye bagay w ap fè pou misye a, sa ba misye vag nan men. Son pakèt bagay, yo lè di, ba fanm vizaj ou non menm. Sa pa yon konfime. Bon, mwen pa konprann fanm vizaj ou menm non menm. Bon, ou p ap janm ka konprann li paske ou pa nan sans mwen menm. Kòman w fè konprann li? Bon, ou pa nan sans mwen, m pa nan sans ou. Nou pa janm konprann lòt. Kèt, men nou fè mennaj nou pale twòp. Yo, di, premye moun m ap fout ou sou pèt la se li. Bon, m tèlman fache menm. Ok? Si se chocho, a ben lòt lan non menm. Kèt menm, nou pa renmen sa nou menm, nou fè tout moun an bout. Ki moun nou sa ye? Se randevou a manzè vin rele m vin fè m reprann prezantasyon mwen. E ou menm ki randevou plimen avè manzè sa. Ou menm ki randevou. Ou menm ki gen randevou plimen avè. Enben wi, fò m plimen ansanm avè l, fanm mwen li ye menm. Gade kaka mesye! Yo pa ban fout ou sou pòt la, alè di ou bouje sou moun. Sa chè anpil wi, sa chè anpil. Alò sa la, m gen la kèk manzè, ou pa bouje sou, ou pa bouje sou pòt la, m pa fin bonde, a menm gason menm menm. Mwen di, yo lè di, a lè menm.